Bèl vwa sa w ap tande a, ou konnen l deja, li pa lòt ke Shelton Similien. Maten an, nou pote yon sijè pou ou ki se l'amour de Jésus pour l'humanité. L'amour est une valorisation extrême de l'être aimé. C'est une subordination de toute chose à son bien-aimé. Valoriser, c'est mettre en valeur. Jésus-Christ a valorisé le monde en donnant sa vie pour nous sur la croix. Ouais, Jésus-Christ a valorisé le monde en donnant sa vie pour nous sur la croix. Jezi te vini bay lavi li pou mwen menm ou menm k ap tande emisyon sa maten an, pou l te kapab ba nou lavi. Li te pran tout soufrans, li te pran tout soufrans pou nou, pou l te kapab ba nou lavi. Ebyen, li te pran tout chaj nou yo. Qu'est-ce que Jésus a dû subir pour valoriser l'humanité? Jésus a pris la fuite pendant qu'il était encore bébé. Matthieu 2, verset 13. Lorsqu'ils furent partis, voici un ange du Seigneur apparut en songe à Joseph et dit : Lève-toi, prends le petit enfant et sa mère, fuis en Égypte et reste-y jusqu'à ce que je te parle. Car Hérode cherchera le petit enfant pour le faire périr. Amis auditeurs, auditrices de la radio commerciale d'Haïti, sa fè nou konprann ke Satan, le diable, t ap pèsekite Jezi depi lè l te piti. Satan, le diable, t ap chèche Jezi pou l te kapab tiye li. Jezi te sibi yon pakèt bagay pou nou, anpil bagay. Jezi te fatige, li te meprize, yo te maltrete l e abandone dèzòm. Lik premye, vèsè 52. Il fut méprisé et abandonné. Il fut méprisé. Il fut méprisé et abandonné des hommes. Homme de douleur et habitué à la souffrance. Ami oditè, Jezi te soufri pou l te kapab bay nou lavi, pou l te kapab sove limanite. E li te trayi pa youn nan disip li yo, Matye 26, 49. Ami oditè, oditris, ou kab konprann, ou kab konprann sa sa vle di yon wa, ou kab konprann sa sa vle di yon wa. Yon wa, wi. Yo bat li. Yo maltrete l. Nou konnen sa sa vle di yon wa, kisa yon wa reprezante. Sèl Jezi, wi, ki te kapab fè sa pou nou. Li retire kouwòn li sou tèt li pou l te kapab bay mwen menm avè w lavi. Malgre li te jis, wi, malgre l te jis, sa pa t anpeche ke Pilat te kondane l kanmenm. Malgre Pilat kondane ke li jis, li di, Òm sa a, li jis. Men sa pa t anpeche ke yo te kondane l e yo te maltrete l pou mwen menm avè w. Yo manke l dega, yo joure l, yo bat li. Jezi pa t fè anyen non, li pa t fè anyen de mal. Men foul la te mande pou yo te krisifye l. Pilat lage l bay Barabas. Apre sa, li livre l pou yo krisifye l. Tout sa yo, se pou mwen menm avè w. Oditè, oditris de la Radio Commerciale d'Haïti, ou pa bezwen pè. Jezi te pran tout soufrans ou yo deja. Ou pa bezwen wè ke w ap pase move moman nan lavi w. W ap mal viv nan fwaye w, fwaye w pa ka gen lapè ladan l. Pwòp paran w leve kont ou, ou pa gen pou pè. Ou pa gen pou pè, paske Jezi te mouri pou sa yo deja. Ami oditè, ou menm ki santi w sèl, abandone, fatige. Jezi di w nan Ezayi 43, 18, Ne pensez plus aux événements passés, ne considérez ce qui est ancien. Je mettrai un chemin dans le désert, des dans la solitude. Ou menm ki santi w sèl maten an. Ou menm ki santi w abandone maten an. Letènèl di w ke l ap mete yon chemen. L ap mete yon chemen. Li di w, je mettrai un chemin dans le désert, des fleuves dans la solitude. Ou pa bezwen pè, pa pè, pa krent. Move moman yo ke w ap pase nan lavi w lan, yo pa vini pou detwi w zanmi m, yo la pou yo fòtifye w. Jezi di w konsa zanmi m, je mettrai un chemin dans le désert, des fleuves dans la solitude. Esaïe 43, 18. Amis auditeurs, auditrices, nou konnen gen anpil moun k ap tande emisyon sa maten an, ki gen anpil move moman, ki gen anpil moman nwa ke y ap pase nan lavi yo, gen anpil move tanpèt, anpil move sounami ki leve nan lavi yo maten an. M vin di w ke Jezi te mouri pou tout soufrans sa yo ke w ap pase nan lavi w. Li te vin mouri pou ou menm. Li te vin mouri pou mwen menm. Li te vin mouri pou l te kapab retire nati pecherès ki nan lavi nou. Li te vin mouri pou l te kapab retire nati adamik sa ki nan lavi nou, pou l te kapab mete nati pa li. Vwa sa w ap tande a li pa lòt ke Shelton Similien. Ou menm ki wè ke tout sa w fè nan fanmi w pa janm kapab bon, ou goumen ou goumen pou mari w toujou rete ansanm avèk ou, ou priye maten midi swa pou madanm ou pa janm ale, men sa pa anpeche ke li vire do ba ou. M vin di w, yon sèl moun k ap toujou la avè w nan bon kou move moman, li pa lòt ke Jezi Kris de Nazarèt. Paske li pa t di w ke l ap lage w nan moman difisil yo, li te di w l ap la avè w pou toutan, nan bon kou move tan. Ami oditè, an nou pa plede ap soufri pou sa Bondye poko fè pou nou. Li fè yon pakèt bagay deja nan lavi w. Li ba w lavi, li ba w lasante. Gen anpil deja ki deja mouri, ki deja fini mal. Men Jezi li menm. Ou mèt fè l konfyans, l ap sove w nan lanmou ke l gen pou ou an. Ou mèt wè tout moun ap pase mal. Ou mèt wè tout moun ap fini mal nan peyi a. Men ou menm ou pa bezwen pè. Paske ou gon Jezi. Ou gon Jezi ke w ap sèvi. Li te mouri deja. Li te mouri deja. Li te mouri pou peche w yo. Li te mouri pou soufrans ou yo. Li te mouri. Ou pa bezwen wè jounen jodi an ki ap akize w de sa w pa fè. Ou pa bezwen pè. Jezi te mouri pou sa w deja. E kèlkeswa moman difisil ke w ap pase nan lavi w, nan lanmou Jezi Kris, nan lanmou ke l gen pou ou, tout bagay gen pou yo chanje faz. Tout move sitiyasyon gen pou yo chanje faz, mwen di w. Ou pa bezwen pè. Ou sou antèn de la Radio Commerciale d'Haïti, 92.5 FM à Sérieux. À l'échelle internationale, via l'internet, le www.radiocommercialeDHaïti.com. Amis auditeurs, se sijè sa ke nou pote pou maten an, l'amour de Jésus pour l'humanité. Ebyen, li di nan Ezayi 43, 18, ne pensez plus aux événements passés, ne considérez ce qui est ancien, et je mettrai un chemin dans le désert, des fleuves dans la solitude. Amis auditeurs, n ap kòmanse konsa avèk yon bèl mizik sa, Leve je w, avèk Maestro Désir Donald. Leve je w avèk Maestro Désir Donald. Se yon nouvo mizik ki fenk lage yè, ebyen, an nou tande mizik sa. Ne pensez plus aux événements passés, ne considérez ce qui est ancien. Je mettrai un chemin dans le désert, des fleuves dans la solitude. Tout bagay ap vin nèf. Al devan Letènèl, zanmi.